Pa bliye abòne chanèl la pou jwenn tout bon enfòmasyon. Mizik Rutshelle ke ou pi renmen. E s'il le faut ka chante l, chante l la pou moun yo, menm jan ke Rutshelle genyen Babilòn yo la, Badman yo la, y ap obsève, ki se youn nan mizik pa w ke l renmen anpil, e li te avwe sa sou plato Fredou Jean Baptiste lakay ou. E mizik ke li genyen la, bon, nan kategori stil mizik li fè yo, se pa stil pa m yo ye. Ok. So, se de mizik ke w ap wè yo gen, yo toujou a tandans akoustik. Se de bèl mizik. Men m se yon tizè hit song. M se yon nèg ki tizè mizik, depi l lage, tout moun rele anmwe. M pral di w ki mizik li mwen renmen. M renmen Kansè, men se pa mizik li li ye. M renmen Kansè kòm mizik ke li chante ansanm avèk Kisha. Kwè so far se dènye pi gwo mizik m kwè ke manmzèl chante pou mwen. Sa se opinyon m. Yeah, yeah, yeah. Men, e mizik li fè avèk e Karayibeyen an, m pa sonje ki jan misye rele, yon jèn ti gason. E Andrew. Drew, Drew, yeah. Andrew. Mizik sa, se yon vrè, yon trè bèl mizik. Trè, trè bèl mizik. E m panse ke sa k fè mizik sa gòl tou, se paske li fèt sou prèske menm akò avèk Kansè. Moun ki mizisyen ap konn sa m di an, donk, e gam sa, se yon gam ke li alèz avè l pou l chante, pou l kreye de melodi ki kapab rive sou moun avè l. Ok, enteresan. Donk, se de mizik sa. Ok, ok, enteresan. Roody, èske, m pral poze yon kesyon, m ta vle pou w ban nou ti limyè, ban nou ti detay, paske m potko janm gen chans, jan m te di nan debi entèvyou an, ke se premye fwa pandan tout karyè m kòm jounalis kiltirèl ke m ap entèvyouwe w.